bagay cheri. An palan de fanm, nou sot wè yon bagay la ke mesye yo poko ka konprann. Imajine w jan Missy bèl la, l ap pèfòme epi li gen yon, sa yo rele nan lang ameriken an wardrobe malfunction, paske pantalon an ap ba l yon ti pwoblèm avèk talon an. Pale nou de sa, kijan w santi w nan moman sa? Enben lè sa kòmsi tout fòs mwen genyen vin sou mwen paske m konnen fò m fè yon ekstra, paske sa ka rive, sa rive tout atis. Wè, paske mesye poko konprann sa k sot fèt la non. E nou te wè Lexx San Konplèks li t ap ede w. Missy, gon bagay ou di ki entrige m pandan w ap pèfòme, ou di granmoun nan kanpe min. Èske se piblik lan ki fè w santi w granmoun oubyen se ou menm ki aksepte l ke se tag sa yo vle ba ou ebyen w ap jere l? Ban m di w, granmoun nan se nan may ou l ye. M kòmanse jèn. Men, la plupart des Haïtiens, depi yo te konn w depi yo piti, sa vle di gen anpil k ap di sa, yo pi gran pase m. Granmoun pa yon dezonè, se yon benediksyon ke l ye. Sa vle di, m rive laj la, m di Bondye mèsi. E m ap kontinye batay jiskaske Bondye di m pa ka, m pa ka chante ankò. E li k gen, li k gen desizyon sa, e pa moun. E, Missy, èske w santi ke pa rapò avèk siksè ke medam yo ap fè, li menm sa se pa yon sipriz pou ou paske w ap fè siksè lontan nan biznis mizik lan, men kijan ou menm etanke yon moun ki kòmanse jèn, kijan w wè medam yo nan moman an? Medam yo ap byen pase. Sa vle di nou anlè. E m swete ke nou anlè konsa paske yo toujou mete nou anba pye nou epi nou di non, nou frape pye nou atè, nou di pa gen sa pyès ankò. M renmen sa amò. Kounye a la a, gen yon festival fanm k ap prepare. Nou wè ke Missy trè alèz nan kesyon festival lan. Èske w eksite pou sa? Alò, se pa premye fwa m fè festival, m fè plizyè festival, Gwadloup, Matinik, tout kote a Pari. Men m kontan ke m remonte sou sèn on lòt jan, epi m gon manadjè tèt chaje k rele Darly Estinval avèk Clifford Raphaël, kòmsi se kado Bondye voye nan lavi m. De 1 a 10, kijan w satisfè a pèfòmans ou aswè a? Ou konnen, m ap toujou vle, m panse m ka fè mye, men m wè piblik la te apresye sa, donk sa fè m plezi. Mwen menm m ap di w sa, ou te trè byen pase. Mèsi Misty. Thank you, mèsi. Dakò.